M pa vin la pou m rete, mwen vin la pou m fè yon ti pale ansanm avè l. Nou konnen tanperaman m, nou konnen jan m ye. Anvan m kòmanse, fò m salye mennaj mwen, madanm mwen. Queen B chérie, kòman w ye? Ban m fè yon ti bo pou ou. You know I love you. Medam, sispann di jenn gason vakabon. Si mennaj ou oubyen mari w la, ou wè se yon vakabon li ye, se ou k lakoz. Ou konn sa k fè se ou k lakoz? Paske tout sa nèg la di w ke ou asepte l. Nèg la jwe a panse w, li jwe avèk tout sa w genyen. Ou pa ka di m konsa, nèg la di w ma chérie, pa poste m. Pa poste m nan Facebook oubyen kote w ye a epi w asepte sa. Epi nèg la gen app TikTok, Facebook, li gen tout app ki genyen yo pou l tcheke timoun 2000. La, lè yon timoun 2000 pran nèg ou, se pa fòt yo, se ou ki fè sa. Paske ou bay nèg la twòp pouvwa sou ou menm. Se ou k dirije, se ou k gen lanmou an. Sispann di nèg vakabon, sispann di fi pran nèg ou. Se ou k lakoz. Medam, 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 soyons sérieux medam. Sispann di sa. Paske nèg la pa vakabon vre. Se ou k fè l vakabon paske ou tolere sa l di w. Ou tolere sa l di w. Se menm jan lè w gen yon timoun, timoun nan vakabon, yo blèm manman, yo blèm papa. Paske papa k tolere timoun nan. Se menm bagay la. Pa gon diferan. Ou pa ka di m konsa ou gen madanm ou, ou gen mari w, ou gen mennaj ou, li di w cheri pa poste m nan Facebook, epi depi misye leve, se yon bwa telefòn ki nan men l, kot l ale? Facebook, TikTok. Sa l al fè la? L al tcheke timoun 2000. Kòman w vle fè? Kòman w vle pou timoun 2000 pa fè stil sou ou? Paske ou tolerans twòp, ou bay twòp piyay, w ap pran gwo lanmè. Han? Sispann pèdi pou ti jwe, ok medam.